M konn ale byen lwen pou m fè diferans ant yon lavi k ap viv e yon lavi k san vi. M p ap viv yon vye vi, men pafwa sikonstans vi sa konn rann mwen soufri e menm mande poukisa. Pou m pa di, pa m nan san vi, men li toujou fremi. Defwa m konn mande lanati pouki, men pouki se mwen, pouki se ou, ey, pouki se li. Pafwa, m ale nan fouk move lavi yon fason pou m ale wè si m a detèmine. Èske se fòt nou ke jenès sa ap soufri? Wè. Pafwa se twòp nou fè, pafwa n blese twòp kè. Pafwa n fè twòp tenten pou flè, e lè sa lanati li menm trete n kòm rejè, bèl flè san zodè. M pral poze w kèk ti kesyon trè klè pou m ka pase nan yon lòt sijè. Poukisa ou pa janm panse sa ki pozitif? Poukisa w ap di se lanati k trayi w pandan w pa janm fè yon ti kout je nan miwa lavi w? Poukisa se ipokrizi k dezi w? Poukisa se layèn ou bay premye plas nan vi w? Poukisa ou plis fokis sou pran plezi w pandan w pa janm panse ak lavi w? Hey, ou ka trete m de nèg mòn pandan l pa yon defo si m di w m pa renmen plezi, men ban m di w. Ou mèt kite m soufri jodi paske m pa nan pran plezi olye m al soufri demen paske m te pase ayè m ap pran plezi. M pa vin ak sa pou m di w pa pran plezi, men nan pran plezi fòk ou toujou panse ak demen. Nan ka yon malè èske w ap ka pran chay ou ak de men paske nan peyi isit on jèn ou pa gon plan jodi ou p ap gon bon demen. Mezanmi, la violence, l'esprit de vengeance, l'amour immodéré du pouvoir et de l'argent ne font pas le bonheur. Ils ne peuvent que vous amener à la destruction et au malheur. Chers amis, je vois la terre qui pleure pour vos erreurs. Elle est dans la misère, elle est dans la douleur. Alors, qu'allez-vous me dire? C'est Dieu qui est le créateur de la misère. C'est lui qui est le créateur de la douleur pendant que vous ne pensez pas à vos erreurs, chers amis. Je vois la terre qui pleure pour vos erreurs. Elle est dans la misère, elle est dans la douleur. Alors, qu'allez-vous me dire? C'est Dieu qui est le créateur de la misère. C'est lui qui est le créateur de la douleur pendant que vous ne pensez pas à vos erreurs. Mes frères, mes sœurs, votre demain est entre vos mains. Votre fierté dépend de votre destinée. Mes frères, mes sœurs, votre demain est entre vos mains. Votre fierté dépend de votre destinée. Alors, croyez en vous et croyez en vos rêves.